49 ka kidnapin anrejistre nan 15 premye jou gouvènman Claude Joseph la, pami 91 ka anlèvman Sant Analiz ak Rechèch an Dwa Imen resanse pou mwa avril pase a. Atravè dènye bilten estrikti sila a pibliye, nou konstate pami ka anlèvman sila yo, yo anrejistre 43 pousan nan komin Pòtoprens, 22 pousan nan komin Kwadèboukè, 19 nan komin Kafou ak 16 nan komin Dèlma. Nan yon konferans pou laprès madi 4 me 2021, prezidan Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la, mesye Claude Joseph, te fè konnen gouvènman li an ap pran tout dispozisyon pou rezoud pwoblèm kidnapin ak ensekirite k ap frape plis moun nan popilasyon nan dènye jou yo. Yon fenomèn ki pa fè diferans laj, estati sosyal ak mwayen ekonomik. Nan mitan sitiyasyon sa, nou dwe di w popilasyon an kontinye ap fè fas tou ak maladi kovid 19 la, kote otorite sanitè yo konte 15 nouvo ka ak 3 moun anplis maladi an tiye nan dat 30 avril 2021 pase a. Sa nou aprann nan dènye nimewo Ministè Sante Piblik ak Popilasyon pibliye sou evolisyon maladi an pa bò isit nan dat premye me pase a. Alòske, goud la kontinye ap pran frap devan dola meriken an, kote yon moun ap gen bezwen 86 a 87 goud pou yon dola pou jodi mèkredi 5 me a.